Komisyon pa chay. Madanm ou te kite sa nan men m, ba l sa mwen. Ki sa sa ye la? Kilòt, on kilòt anba. Sa kilòt madanm mwen? Sa kilòt madanm mwen fè nan men papa Malpougra? Men mwen menm e wè m wè l nan men m. Papa Malpougra, sa kilòt madanm mwen fè nan men w? Apa m ba nou, apa mi. Pawòl pale, pawòl konprann. Akoz ou manje madanm mwen nan men m. Men kòb mwen, mwen m pa t fè m mal mwen, ou manje kòb mwen, m manje madanm. Nous disons, comme nous disons les fanatiques, je suis en train de conduire maintenant, alors je ne peux pas parler too much français, mais quand même, je pourrais de pouvoir. Mwen rele Klotid, moun Kenskòf. M konnen sakrifis mwen yo pa pou granmesi. M ap leve pitit mwen yo san papa. Mwen renmen yo anpil, se pou sa m ap travay di. Chak jou, mwen soti douvanjou pou m al vann legim. Gras ak kredi ONAFANM ke gouvènman an akòde m, mwen amelyore komès la. Mwen se Klotid, yon Ayisyèn menm jan avè w. E m ap di w, ansanm, nou ka vanse pou pi devan. Gouvènman Repiblik la, Laprezidans, n ap travay pou tout moun ka pwogrese. Mezanmi, mezanmi. Oh my God. Wè, salopri a fè m gaspiye ti lèt mwen. Merde.